Ay! Mezanmi, ban m ri nèg yo, ban m ri mesye dam yo k ap fè teyat, k ap fè sinema. Paske mwen menm m konnen ann Ayiti se yon peyi konsa l ye. Depi yon nèg, depi yo bezwen fè yon buzz, yo bezwen fè hit, yo bezwen fè tout moun konnen yo, yo fè yon vye bagay malonèt, yo fè yon vye bagay sal ki pa agreyab nan zye tout moun. Jisteman pou yo ka fè tout moun konnen yo la. Konprann? Se yon buzz k ap fèt la. Alò, m p ap di twòp bagay. Men sa a se I love you Anne nimewo 3 wi k ap prepare. M panse se yon sinema, kòm yo abitye fè sinema deja. Alò, se ti mesaj sa mwen menm m lanse bay pèp ayisyen an. Tout moun k ap antre nan zafè moun yo, m ap di nou, enpe fèmen bouch nou nan zafè moun yo, paske se yon bagay familyal k ap regle. Nou menm nou p ap ka aranje sa. E m kwè moun yo, de moun yo ka menm retounen vin viv, epi sa ka pa janm repete ankò, youn ka pa janm kase dan lòt ankò. Se pa yon bagay pou n ap plede pale, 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 pale de sa. Se I love you Anne oubyen We love you Anne nimewo 3 a, se sa k ap prepare. Mèsi, se ti mesaj sa m voye bay pèp ayisyen an, tout moun k ap foure bouch nou nan zafè moun, nan zafè bagay konjigal moun, kite moun yo aranje afè yo. Ok, chèche travay nou fè, chèche travay nou fè, sispann foure bouch nou nan zafè de moun ki ansanm oubyen ki marye. Mèsi anpil. M p ap di twòp bagay pou m pa bay twòp detay. Sa di m te di.